Monchè. Sa k gen la? Pa m pa gen kontwòl ou, man. Ay, ba nou, nou poze. Yo, yo, ann al lakay la non, man. Sa k pase? M santi w prese. Yo, on ti lalo m te kite madanm mwen fè mwen depi maten, man. Ah, ah, dayè se papa. Kèt, ou janm konn renmen lalo, man? Ah, pou m pa enterese, monchè. Dega malad. Pa malad, monchè. Sa k fè m pa enterese, man? Just gon rezon pou sa. Ou pa vle manje avè m, man? Non, gon rezon k fè m pa enterese. Sa k pase, man? Di m, sa k pase, man? Yo, ou raple w dènyèman lè m te malad la, man? Yo, m gon gwòk nan mouda m, wi, man, sa k pase? Ban m di w, man. Lè yo t ap fè remèd pou mwen an, yo te fè remèd la avèk lalo, man. Yo, depi lè sa, m tou pa manje lalo, ni mwen, ni madanm mwen. Sa k fè w pa manje lalo a la, man? Paske yo fè remèd la avè l, mwen, monchè, ba, remèd la terib, monchè. Depi lè a, mwen, madanm mwen. Sa vle di depi yo fè remèd avèk lalo, w ap rayi lalo? Wi. Kèt! M ap vini, tande. Sa k pase, man? M ap vini. A, monchè, fè vin la, a, yo. M ap vini, monchè. Sa k pase, man? M pral ba yo fè remèd avè m pou madanm mwen. Kèt! Baba!